Hey, kòman w ye la? Non pa m se Jean Marc Joseph. Jodi a la, m fè ti videyo sa pou nou. Poukisa? Paske mwen fini pa reyalize yon bagay. Kisa l ye? M sonje moman ke m t ap viv Ayiti, papa m te gen 2 machin, epi te gen youn nan machin yo, li pa t janm itilize. Lefè ke l pa t janm itilize machin sa, ok, yon lè, papa m just di konsa ke li pral ladan l, ok? Pandan ke li pral nan machin nan, guys, epi lè n gade, nou wè gen anpil pyès ki kòmanse wouye. M byen kwè l te fè nenpòt 1 an edmi, li te mete l nan yon garaj, li pa t janm itilize l. So, avan m ap panse avèk sa, m t ap pale ansanm avèk papa m, epi m di l konsa ke, sa k pase menm, kòman w ye, paske l se yon moun ki renmen machin anpil. Epi nou tou ap pale de istwa sa, de machin ke l te gen an l pa t janm itilize. Ok? Li di m, monchè pitit mwen, ou konn sa k pase? Lè ke w gen yon bagay, ou pa janm itilize l, l ap fini pa wouye. L ap fini pa kraze. Li di kounya la, aktyèlman la, jiska mentnan dekapotab machin sa, li toujou la. Li di aktyèlman la, m al gade nan machin sa, pandan m annik t ap ouvri pòt la, lè m gade m wè l sot tonbe. Kisa m vle di pa la e poukisa m fè istwa sa? Se paske anpil nan nou, nou gen anpil abilite lakay nou. Anpil nan nou, nou gen anpil kapasite lakay nou. Anpil nan nou, nou fò vre. Anpil nan nou, guys, nou gen anpil ideyoloji ke n te ka devlope e fè moun asepte ansanm avè yo. Men nou pa janm chache itilize yo. Ou konn sa k fè w ap toujou wè avyon ap vole oubyen bato ap toujou ap kouri sou dlo? Se paske yo konnen otomatikman yo pran bato a oubyen yo pran machin nan, yo pran avyon an, yo mete l yon kote, so li pa vole ankò, li p ap itil ankò. Si w se yon moun ki bezwen rann tèt ou itil, si w se yon moun ki vle avanse, fè tout sa k depann de ou pou chak jou ou an mouvman. Èske n sonje lè n te lekòl, e prensip ki te rele Newton nan, sa l te di? Yo te di konsa, Newton di w tout kò, ok, tout kò ki an mouvman, ok, tout kò ki rete imobil, sa vle di yon kò ki p ap fè anyen, so li ap rete, li p ap, e kòmsi l te ka di li p ap gen ekilib, ou p ap ka fè anyen ansanm avè l. Men si w ta bezwen kò a, li gen ekilib, ok, si w ta bezwen kò a, li toujou ap fonksyone, ou sipoze mete kò an mouvman. So, jèn ayisyen k ap gade videyo m toujou ap lage sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, oubyen nenpòt kote w ye w ap gade videyo m yo, guys, ou konn sa m ap di w? Bat pou w toujou mete kò an mouvman, bat pou w toujou ap fè yon bagay, bat pou w toujou ap egzèse yon bagay, bat pou w toujou ap antreprann yon bagay, bat pou w toujou ap fè yon bagay ki ap pèmèt vi w avanse vè lavan. Paske pa gen okenn moun ki pral pote bagay ba ou, pa gen okenn moun ki pral pote bèl kay pou vin viv ladan l, pa gen okenn moun ki pral pote bèl machin ba ou pou woule, pa gen okenn moun ki pral pote yon viza ba ou. Se ou menm ki kòmanse, ki dwe kòmanse chache kote pou jwenn viza sa pou kite Ayiti an. Se ou menm ki sipoze kòmanse wout, ok, pou antreprann biznis sa w ta renmen genyen an. Se ou menm ki pou kòmanse sanble kòb pou ka genyen machin sa w ta renmen woule a. Se ou menm tou ki sipoze mete pawòl. Pou m ka fini videyo a. Atè, ou pa wè lè w bezwen yon ti fanm, ou bezwen pale avè l, depi alabaz ou kòmanse ap mete ti pawòl, voye ti flè, di ti bonjou le maten, ebyen de menm. Lè w bezwen fè biznis, lè w bezwen antreprann yon bagay, ou sipoze fè yon sèl bagay. Chak jou, mete kò w an mouvman. Chak jou, kreye yon bagay. Pa kite kò w ap dòmi. Depi w kite kò w ap dòmi, l ap fini pa wouye, l ap fini pa kraze, l ap fini pa deprime. Ou pa bezwen gran pou kòmanse, men w bezwen kòmanse pou w ka gran. Non pa m se Jean Marc Joseph, follow paj mwen, pataje videyo sa, e pa bliye ke nou gon sèl bagay, yon sèl deviz se, ann fè enpak!